Èske mizik la rive sou nou san videyo? M panse ke mwen menm, e pa menm bagay. Se pa menm bagay. M eseye l pandan jounen an, m ap eseye tande l pou m wè si m gen yon bagay ladan l ke m ka, m gen yon pati ladan l ke m renmen oubyen se yon mizik, se jis yon mizik ke pou vann Blondedy Ferdinand petèt ki ka ede Manny G tou. Paske lè Manny G fè 4, 5 an l pa vin nan biznis lan, misye retounen, e Blondedy ba l push la, Blondedy ba l views yo. Men kounye a, kisa misye ka fè? Kisa misye ka fè vrèman si l bezwen tounen nan biznis lan? Se al nan studio, e travay, pa fache paske medya kritike mizik la. E m panse ke sa w te bezwen ou jwenn li la. M panse ke ou jwenn li paske se yon mizik jodi a fè 1 milyon view. Li benefisye w, li benefisye w, ou menm ou pa gen anyen, se just chita, relax, al travay epi retounen anfòm. Ou pa bezwen Blondedy Ferdinand ankò. Ou pa bezwen l ankò. Jodi a, ou genyen views yo. Moun yo konnen ke ou retounen. Moun yo konnen ou retounen. Sa vle di ke moun sa yo, si se pa Blondie y ap swiv, y ap toujou swiv ou. Si se pa Blondie, jodi a la ou gen fanatik Blondedy ansanm avè w jodi a. Yo bò kote w. So, se kenbe moun sa yo, kòman ou ka kenbe yo? Se al nan studio, pwodui epi fè mizik pou yo rete avè w. Kounye a pa panse ke jodi a la ou gon milyon view nan yon videyo, yon mizik, epi ou chita, e ou panse ke tout bagay anfòm. Non monchè, se pou al travay, kontinye, epi gade kisa, ki rezilta ou pral jwenn aprè ou fin fè travay sa avèk Blondedy Ferdinand. Mwen e sa m te panse ke misye ka fè, se al travay jodi a, ou retounen nan biz lan, bravo, paske ou menm nou konnen talan w. M toujou di w sa, pi gwo erè w fè se kite Gabèl. Pi gwo erè w fè nan karyè w se kite Gabèl. Ou pa ka konstwi yon bagay epi w vire do w kite l. Sa pa fèt. Si w konstwi yon bagay, gen pwoblèm nan bagay la, se goumen pou ranje pwoblèm nan. Men a chak fwa w konstwi yon bagay, gen pwoblèm ladan l, se ou menm ki. M pa kwè n tande. A chak fwa w konstwi yon bagay epi w vire do ladan, ou vire do kite l. Kisa w panse se medya a ki fè sa? Sa vle di anpil jèn, depi nèg yo kòmanse fè mizik k ap mache, yo jwenn de ti medam nan dèyè yo, yo panse ke yo ka fè bagay pou kò yo. Anpil, anpil nèg tonbe konsa. Mwen di se youn nan nèg ki tonbe nan sans sa a. San dòt nèg ki sot nan djaz k al fè k al fè afè yo, ki panse ke yo fè de twa hit, yo ka gen djaz. Gen de travay pou fè. Fò w sur ke w gen fanatik. Fò w sur si w kite djaz sa a, moun sa ap mache dèyè w. Nou wè sa k rive Olivier Durette. Li panse l vin fè gwo hit avèk T-Vice, li gen fanatik, epi l al fè djaz, men rezilta jodi a. Antouka n ap swete Manny G bòn chans, bon retou nan biznis lan paske nou menm nou renmen atis la, misye talan, depi se nèg ki gen talan. N ap mache avèk ou. Kontinye travay, men n ap travay pou n voye w monte paske depi bagay la bon, fòk nou di l bon. Lè travay la bon, pa gen moun ki ka di ke li pa bon. Si yon moun di l pa bon, se mechanste. M panse ke kontinye travay, ou konn fè pi bon bagay ke sa. Kounye a la, moun y ap tann rezilta pa w la. Antouka, n ap avanse an mizik.